Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm, gras a Dye, jan nou kapab wè la se Elka and Kati ki antre nan kay la ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an se 3 bagay nou renmen lakay paran ayisyen yo. Avan m ale pli lwen, mwen vle di yon gran mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou like e mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou, sa fè nou anpil plezi. M pap pèdi tan, m ap antre dirèkteman nan sijè nou, 3 bagay ke nou renmen lakay paran ayisyen yo. Nou chak ap bay 3 bagay nou renmen, 3 bagay nou apresye lakay paran ayisyen yo. Rete branche! Pou nou kòmanse, Katy ap bay premye bagay li renmen lakay paran ayisyen yo. Premye bagay mwen renmen nan paran ayisyen yo, yo kwè nan edikasyon, yo toujou fè tout sa yo kapab pou yo peye lekòl pitit yo, sitou pou sa ki an pwovens yo. Yo toujou tyen aske lè pitit yo tèmine lekòl klasik yo, pou yo voye yo nan inivèsite. Premye bagay m renmen lakay paran ayisyen yo se sans responsabilite yo. Yo asime responsabilite yo, yo fè an sòt ke yo reponn ansanm avèk obligasyon yo genyen anvè pitit yo, anvè fanmi yo, kòman pou yo pran swen pitit yo, pou yo pran swen fanmi yo. Yo fè tout sa yo kapab pou yo ka ede fanmi yo. Ok, n ap avanse, ki dezyèm bagay ou renmen lakay paran ayisyen yo? Dezyèm bagay mwen renmen lakay paran ayisyen yo, yo renmen moun ki zanmi pitit yo, sitou si zanmi sa li saj, li respekte moun, li pap mete pitit lan nan move chemen, li toujou la poul pote konsèy pou pitit yo, lè sa paran sa li vin konsidere zanmi sa kòm pitit li tou. Dezyèm bagay m renmen lakay paran ayisyen yo se sansibilite yo. Fason ke yo sansib pou pitit yo, yo pa renmen wè pitit yo ki ap soufri. Lè pitit yo ap soufri, gen yon pwoblèm kèlkonk, yo toujou fè an sòt ke pou yo pote solisyon a pwoblèm sa a pou timoun nan. Epi tou, paran ayisyen pa renmen wè lè pitit yo grangou. Depi pitit yo grangou, menm si se yon bagay kredi yo pral achte pou yo pote bay timoun sa. Yo pa renmen wè lè pitit yo ap mache pye atè, kòmsi pou timoun nan pa gen bagay pye. Se yo menm ki pou mache pye atè, pitit yo pa dwe mache pye atè. Nan fason sa a, yo sansib anpil. Twazyèm bagay mwen renmen nan paran ayisyen, yo pa dakò moun derespekte pitit yo e fè pitit yo mal. Pa egzanp, pafwa paran konn fè tout sòt de travay, travay nan solèy pou fè edikasyon pitit yo. Aprè, ou wè gen yon lòt nan antouraj li ki wè se detwi pou l detwi vi pitit sa. Lè sa, paran p ap rete konsa pou l gade moun sa. Lè sa l ap wè se jistis pitit li pou l chache. Mwen apresye sa anpil lakay paran ayisyen yo. Twazyèm bagay m renmen lakay paran ayisyen se fòs ak kouraj ke yo genyen. Yo pa janm dekouraje. Yo toujou ap travay, yo fè tout kalite djòb pou yo pran swen fanmi yo. Gen fi tou ki jwe wòl gason nan fwaye yo tou. Moun sa yo fè tout bagay pou yo pran swen pitit yo. M vrèman apresye sa lakay yo, paran ayisyen pa dekouraje fasil. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te pran tan w pou gade videyo sa. Pa bliye kòmante, pataje l ansanm avèk yon lòt moun. Si w poko abòne, make sure ke w fè sa. Bye bye!